HUM, the hospital, can save a lot of lives. A lot of people can come for the surgery for different aspect in the hospital. And then for the community also, it's very important, it's very impactful. And then we have more people who can have job. And then the hospital can hire more technician, professional, because the electricity can help them to save money. Ok, nou atè a nan Mibalè. Yeah, yeah, yeah. Atè a nou ye la nan Mibalè. Nou konn timoun lan wè san Jewova fè rimè, ok. Yeah, Zokòdòp. Zokòdòp, alyas Luckson, ok. Depi Kòtchong, ok. Bwa Kale, ok, ok. Timoun lan wè la fè nou pa fè rimè nou menm. Ok, mennen. Oh yeah! Poze m sou mou la. Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah, timoun plip plip yo. Nou wè, ala gade non bèl ti wotè m ye la. Mezanmi, kòman n ap jere sa, hein? Di m kòman n ap defini sa, hein? Ta genyen nou pa kanpe sou fè la, mwen m pa sou fè lapè non. Nou p ap fè lapè, m p ap fè lapè tou. Kanpe batay li ye. Nou tout tande tout moun Mibalè. Kanpe batay li ye.